Johnny Mix, nèg lòbèy la. Timoun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konn sa l ye deja, e DJ Johnny Mix, nèg lòbèy la. Bon, jodi a nou ka wè bagay yo, nou ka wè nèg lòbèy show a jodi a la, e nou fè nèg lòbèy show a yon lòt jan. Ou konn sa m di nou an. Paske e jodi a nou pa nan studio, e nou nan lari a la, but pou moun k ap sipòte show a, m ap di nou mèsi, e anpil love. Depi jou m kòmanse show a, nou toujou la. Nou abòne ansanm avè m, nou ban m love la. Se sa k fè w wè, e show a pa ka kanpe. Sa vle di, menm lè m pa nan studio, menm lè m pa la, m toujou kreye yon fason, menm lè m travel, whatever kote m ale a, m toujou kreye yon fason pou m ba nou show a chak lendi, 5 è PM, m ap toujou ba nou show, m ap toujou rete avè nou, but nou menm tou, rete abòne avè m, kontinye ban m love la, paske pou nou m ap travay. E jodi a la, nou pral pale de yon topic la, apwopo de P Diddy, tout moun konnen. Gen moun ki rele misye Puff Daddy, e but nou konn bon non misye se Sean Combs. So, misye la, misye gen anpil ti pwoblèm la. Bon, m pa bezwen di pil ti pwoblèm non. E pwoblèm yo anpil. Misye chaje pwoblèm. E jan nou wè a, nou wè federal te debake kay misye. E yo pran pitit misye, yo pran tout moun, e kesyone yo tout bagay. Bon, yo di misye pa t nan vil la. So, e pa bagay piti non. Nou sonje lè n ap leve misye, misye se yon, e te yon tankou yon modèl misye te ye, yon epòk, e lè nèg ap leve tou piti. Depi cheve w pa fè mach eskalye, yo te menm gen yon stil cheve, lè cheve w swa, ou wè tout ti jèn gason se konsa nan lekòl. Bwòs tèt ou nan men w, nèg ap fè cheve mach eskalye. Ou tande, oh, Papi Didi, Papi Didi. But, e konsa, tèlman misye te yon gwo modèl, yon gwo bout tonton moun. But, men menm, e, sa k rive la, m pa pral kouri al di misye guilty de bagay yo. But, sèl sa m ka di, e, pa gen moun ki pa konn fè mal, ok? Nou mèt kwè m. Sitou nan level fame sa misye rive a, men. Sa vle di m pa pral di nèg la pa fè bagay ki mal. But sèl sa m ka di, e m remake nan Amerika depi yon nèg se yon nwa w ye, ou gen anpil kòb, yo gen yon jan depi w rive nan yon limit, y atake w. Paske nou konnen Puffy se yon gwo bilyonè misye ye, e misye chaje kòb. So, se konsa. E sa k fè w wè, gen anpil lòt nèg ki dèyè, m pè pou yo. Paske blan yo menm, lè yo gen kòb, m pa janm wè y atake yo konsa. Yo pa janm anmède yo, yo pa janm atake yo. E gen anpil nèg la, Nickelodeon, e kòman lòt la rele ankò, Disney. Yo di m anpil moun sa yo, men, ou konnen pil timoun sa yo, si nou te konn gade show Disney, show sa yo. So yo di m timoun sa yo tou, se menm bagay sa yo. Menm bagay y ap pale de Diddy ap fè sesi. Se menm bagay sa yo. But nèg sa yo pa janm arete yo. Se jan m ap di nou an, pil blan sa yo, yo gon bagay ki rele privilèj. White privilege. Se yon bagay tèt chaje bò isi a nan Amerika. Paske ou ka gen kòb nan men w. Se sa k fè dèfwa gen anpil nèg ki panse kòmsi lè w gon ti koulè, poutèt y ap rele w ti blan, ti sesi, ou panse, monchè, fè espò n tande, papa. E koulè a, e pa koulè ak bagay, tande. Se san w, se kote w soti. Ok? So, gen anpil nèg nwa la tou, lè yo gen kòb nan men yo, y ap fè ekstravagans, ouvè kò yo, fè tenten. M konnen antouraj la konte tou, paske gon nivo kòb ou genyen, moun ki pral nan antouraj ou yo, yo fè w fè tenten. Se menm jan n ap pran egzanp, dèfwa ou konn wè yon moun prezidan yon peyi, se pa li menm ki fè de seri de bagay vre non, but se moun ki konseye l yo, moun ki nan antouraj li yo, se yo menm k ap fè l fè tenten. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di men menm, e m pa gen pou m blame Diddy a 100%, but misye pa zanmi m, m pa konn karaktè l, but se yon nèg m gade. But le pli souvan tou, nou konn bagay la. E sa y ap vann nou nan TV a, avèk bon pèsonalite moun nan, le pli souvan l konn pa sa. Ou konn sa m di w la? Sa vle di bagay yo, gen anpil bagay pou nou gade ladan yo. But sèl sa m konnen, e case Diddy a se yon gwo case li ye. Case la big. E sa k fè lòt jou la, lè mwen antre lakay misye al bagay la la, m wè nèg yo bri sapat y ap fè, grimas y ap fè. Paske si yo te benyen Diddy, yo t ap kreye fason epi yo te gentan pran misye deja. M pa kwè yo ta pral fè bagay grimas lè yo konnen misye pa la pou y al lakay li, pou y al sesi, tout se grimas. E yo di m konsa, misye se youn nan nèg ki fè yo poko ka arete l nan moman. Se paske misye gen anpil videyo de seri de nèg ki nan gouvènman, de seri de nèg ki chedi. Paske lè w wè nèg la avèk kostim sou li, bagay sou li, w ap wè figi yo make moun. Bon, nèg sa yo pa moun. So se tout bagay sa yo. Gen anpil lòt atis ankò. Anpil bagay, moun sa yo dirty. Paske pou gen kòb la tou papa. E pa konsa non. Lè w gen kòb la, gen kòb la se youn, jere kòb la se de. Paske bò isi a li menm, lè yo pran w yo arete w, yo mare w. Yo konnen w gen milyon an. Y ap fè w depanse l wi. E jij la avèk avoka a, yo met tèt yo ansanm wi. Lè w konn wè de avoka ap pran pòz bagay, tout se tenten wi. Bagay mafya k ap fèt wi. Aktivite mafya k ap fèt. Paske yo make sure ke lè yo lage w, yo voye w deyò, ou p ap gon dola nan men w. Yo voye w al rekòmanse. Ou konprann? Yo pran tout ti kòb ou nan men w nèt fin avè w. Se sa k fè w anpil scammer, anpil bagay. Nèg sa yo pa janm last longer. But gen nèg ki smart tou. Lè yo pran ti kòb yo a, yo sere l yon kote, yo fè de seri de bagay avè l. Lè yo soti, nèg la, ann di nèg la sot pran 5 an prizon. Aprè 5 an prizon, nèg la konnen l soti, l gen nenpòt konbyen milyon dola k ap tann li. Ou ban nou 5 milyon dola, yon 8 milyon dola, li te sere yon kote. Lè yo fin fè l depanse nenpòt 2, 3 milyon nan avoka, fin fè l manje yon pil tan prizon. So, se tout bagay sa yo m ap di nou an timoun. Fò n pran bagay yo an konsekans. E but black people, sèl pwoblèm m gen ansanm avè nou, depi nou just tande yon bagay, epi nou gentan fè konklizyon nou. So, bagay sa pa bon. Fò nou analize bagay yo, e kite lajistis fè travay yo. Yes timoun. So, konparativman avèk R. Kelly, m ka di Diddy, kes misye an vrèman diferan. Paske m wè kounya la, yo menm ap pran misye, ap konpare l avèk R. Kelly, yon nèg ki te konn ap pran timoun 14, 15, yon nèg ki te tèlman malad mantalman. Ou tande lè lekòl lage, misye al kanpe devan lekòl timoun yo. Ou konprann? Non, bagay R. Kelly a diferan. Diddy li menm, tout moun konn sa, tout selebrite konn sa. E se yon sèl slogan li te toujou ye. There's no party like a Diddy party. Ou konprann sa m di w la? Because Diddy li menm se youn nan nèg depi misye jèn gason, menm jan a nèg lòbèy la, misye ap fè de seri de gwo bout tonton fèt. Ou konprann? Gwo selebrite, konn gen anpil moun la menn. Ou konprann? Moun k ap travay nan gouvènman. E sa k fè tout moun sa yo dirty. E moun sa yo pè. Gen anpil moun la ki pè la nan moman. Men bon news m ap ba nou. Depi wè nèg lòbèy la vini, l ap ba nou news. Ou wè sa k fè menm nan lari m fè show a pou nou. E menm nan lari tou, m pa pale twò fò. Bon, kòm e pa anglè m ap pale, e kreyòl n ap pale. Si anglè m t ap pale la, papa, pwoblèm wi. Talè w tande federal debake sou mwen la, pwoblèm. So, konnen e konsa nou anime show a, nou fè show a bèl. So, m renmen nou timoun. Ban m love la, ban m love la, won. Wè men menm m ap travay pou nou. M ap pote bon ti news pou nou, bon ti bagay. E bon, jan m wè a, m ap tann nou nan comment yo. M ap tann nou nan bagay yo pou nou di m sa nou panse e de bagay Diddy a. Sa nou panse de case Diddy a. Paske case sa, pa yon case piti, se yon gwo case li ye. Èske nou panse y ap arete Diddy? M ta renmen konnen. Oubyen èske nou panse misye ap soti free nan bagay la? Menm lè ke misye te gentan bay Cassie, ansyen mennaj li, 30 milyon dola. But bagay la, e sa m di w la, tout bagay biznis yo ye. Paske Cassie sa la, si Diddy pa t fè yon bagay ki te rele prenup, kisa k prenup la? Prenup la se lè w ansanm avèk moun nan, w ap date ansanm avèk moun nan. Ou ansanm, ou vin ansanm avèk moun nan, e ou gon jan, depi se pa bagay ou te bil ansanm avèk moun nan, tout sa w genyen, moun nan pa ka pran anyen nan sa w genyen, ou konprann? Sa vle di jan w antre nan relationship la, e konsa w soti. So, si misye pa t gen ti prenup li la, misye t ap nan kouri, misye t ap nan gwo cho. Donk, kòm misye te gentan fè yon prenup avèk fanm nan, e sa k fè manmzèl e avili misye nan yon lòt sans, e m wè depi bagay Cassie sa, bon, misye genlè pa t vle fight case la, m pa konnen. Paske yo di m yo gen de twa videyo, men jiskaprezan videyo sa yo genyen yo, yo poko rive sou mwen de sa yo pale. Ou konprann? So misye te ba yon, Cassie te mande yon 30 milyon dola, bon, m pa konn konbyen kòb yo sèvi l. Le pli souvan lè yo mande, moun nan ka mande w 100 milyon, 30 milyon. Bon, le pli souvan lè w gen avoka, w gen bagay. So lè konsa, manmzèl ka jwenn yon 10, 15. Ou konprann? Mwatye nan kòb la. Ou konprann? Lè konsa, e konsa settlement lan fèt. Men li ka jwenn jiska 20 milyon. But ou pa al mande 30 milyon epi yo rale 30 milyon konsa yo ba ou. Bagay yo pa jwèt. Lè tout moun e redi yo redi pou yo fè kòb. E menm lè nèg la e masisi l t ap fè. Menm lè nèg la se masisi l t ap fè. Menm lè nèg la e vòlè l t ap vòlè. Se redi l redi pou l fè lajan l. So ou pa ka annik parèt konsa pou w panse ou pral vin pran kòb moun nan. Paske vòlè a li menm, menm lè e kidnaping, whatever sa w ap fè a. Se yon may pou w use, se yon brenn pou w use pou fè l. Ou pa ka annik rete konsa, ou annik leve lè w di w pral kase bank sa. Fò w fè yon plan, fò w reflechi, fò sesi, fò sela. Ou konprann? So, se nan kontèks sa m ap esplike nou bagay yo. But anyway, e m ap tann nou nan comment yo. Di m sa nou panse de Diddy. Menm jiskaprezan, jan w wè m di nou an, e m pa konnen, m pa konnen. But sèl sa m ka di nou, e depi w rive nan nivo sa, man. E sa k fè w wè Los Angeles la, se yon kote ki modi. California, se yon kote ki modi avèk pil selebrite sa yo. Nèg sa yo nan tout bagay, nan tout wonga. Nan tout bagay. Menm se wè m wè m tande moun dèfwa y ap di yo pa nan fè maji, yo pa nan sesi, yo pa nan sela, tout se BS, ok. Pa okipe moun tande papa. Zafè lèzòm se mistè. Believe mwen, zafè lèzòm se mistè. Ok. Pa okipe moun, but sèlman ou menm, ou fè sa w gen pou fè, epi that's it. So kounya m ap vire sou Ayiti la, m wè ti dam sa la, Widiana la, ki t ap fè poste, ki t ap fè foula avèk nèg li. Kounya yo di m tout pawòl deyò, e tout kaka chat soti. Widiana kite nèg la, nèg la nan kriye. Men m di nou sa ti mesye, pil medam Sendomeng sa yo, men m te pale nou. Nou te konn ap desann anba al fè krèy, fè grimas, fè sesi. Nou te janm wè men m te janm desann Sendomeng al fè grimas? Hein? Menm si m bezwen fanm, m ap rete nan New York City m pran fanm. Hein? Rete al desann Sendomeng, lè nou gen yon vye 100 dola, 200 dola nan men nou, desann Sendomeng, al fè tenten, al deyò yon pakèt bann limena tèt anba. Kounye a yo vin nan New York City la, yo vin nan Amerika, yo vin bat nou. Ye, kounye a n ap vin pran pòz kriye nou. Bann mawozo. Nou te bezwen pran bèt, vin kote m ta moutre nou kòman pou n jènjan, menn. Konprann? Lè madanm nou ta kite nou, oubyen fanm nan ta pran pòz vin kite nou, lè konsa nou menm nou kanpe dan. E pa kriye pou kriye non, brother. Pa gen kriye non, e kanpe goumen li ye. Nèg lòbèy cho. Timoun, m renmen nou anpil. So, nou konnen. Anyway, e ba yo, mabyal, mabyal. Yo di m Baky gon nouvo album ki pral soti la. E ba yo pral move, ba yo pral move. Fen 2024 sa pral move. E timoun pa bliye, m di nou sa, le 3 avril, 3 pou rive 4, gon bagay m tande k pral fèt nan mond lan. Be careful, be careful, ok timoun. Be careful, be careful. 3 pou rive 4 avril, yo di m gon bagay ki gen pou fèt nan mond lan la, sitou nan kominote ayisyèn nan. Be careful, fè atansyon timoun mwen yo. Fè atansyon, sitou ayisyen m yo, fè atansyon. Epi, n ap veye anwo, n ap veye anba. E nèg lòbèy la renmen nou. Anpil love. E kontinye ban m love, kontinye pataje bagay yo, kontinye like, comment. E pou nou m ap travay. M renmen nou. M ale. Bye. Chak lendi on YouTube.